Bonswa tout moun, oubyen bonjou. A lè n ap tande l lan tou, bonswa oubyen bonjou. Mwen rele Dayane Morancy, mwen gen 15 an, m ap fè nevyèm ane. Mwen lekòl nan lise Guy François Malary. Se yon mesaj mwen te vle fè pase pou Senyè a. Pa di w pa gen megabay. Pa fè sa pou mwen tou, men fè sa pou Granmèt la. Moun ki te kreye, Sentespri ki te kreye syèl la, ki te kreye tè a. Fè sa pou li. Pa di w pa gen megabay pou al voye l. Depi w jwenn li, fè l pase. Pa tout moun ou gen nan kontak ou nèt san manke yonn, fè l pase. Paske nou nan dènye tan an. Nou nan dènye tan an. Bondye di m pou m fè yon mesaj pase pou li. E l di m si m pa fè l pase, l ap pete fyèl mwen. E mwen menm m pa bezwen mouri kounya, m ap fè mesaj la pase pou li. Yon lòt fwa ankò, bonswa. Mwen dòmi m reve, mwen wè kòmsi mwen sou yon teren. Lè m gade m wè twa bagay sot nan syèl la tonbe. Lè m gade m wè gen youn ki abiye tou de nwa, li di m konsa ke li se zanj de la mort, se li k ap touye moun yo konsa, si n pa wè jan aksidan ap fèt nan lari an, si n pa wè jan moun ap mouri. Kounye a m di l non, m di wi m wè sa, poukisa li di m sa? Kounye a li di m konsa, O, o, pa janm di moun yo anyen non. Lè m gade m wè gen yon moun ki abiye tou de blan. Epi yon moun, yon Sentespri, paske jan mesye sa te a, li pa t ap ka, li pa ka yon imen, li pa ka yon mòtèl menm jan avè m. Kounye a, sa k tou de blan di m konsa, pa okipe l non, al fè mesaj, di tout moun konsa ke Jezi pa lwen pou l retounen, Jezi ap vini, Jezi ap vini. Kounye a, m wè kòmsi sa k a rad nwa a la, sa k a rad blanch lan ap goumen. Men sa k a rad blanch lan vin tèlman nève, li frape pye l atè a, bow! Kounye a, lè m gade m wè tè a tranble, m di anmwey, men goudougoudou ap pase. Kounye a menm, sa k a rad blan vin ansanm avè m tou sèl. Men m tèlman renmen manman m, m pa gen sa m ap fè m pa site non manman m. Men m wè kòmsi m avèk mesye tou sèl, men m wè kòmsi se mwen sèlman k nan mond lan. M pè. M ap rele manman, m ap rele manman. Kòmsi m wè tout moun mouri sof mwen menm ansanm ki ansanm avè l. Epi, li di m konsa m p ap fè w mal non. M di, men sa w bezwen, poukisa ou e mwen menm avè w ki la a sèlman, kot moun yo, kot kay yo? Kòmsi m wè yon vas tè k devan m pa gen anyen. Li di m konsa, Dayane, al mache di nan tout peyi a, mache nan tout katye, di Jezi pa lwen pou l retounen, Bondye ap vini, Bondye ap vini. M di, ki prèv ou gen pou di m ke Sentespri ap vini? Lè m gade m wè syèl la ouvri, lè m gade m wè nyaj yo ekri Jésus revient bientôt, Jésus revient bientôt. A tout sa m pa ka kwè. M di, a, blòf. Kounye a li di m konsa ou kwè e blòf, m di wi. Kounye a lè m gade m wè tout tankou eklè yo, eklè yo, tout ap make Jésus revient bientôt, Jésus revient bientôt. Lè fini, li di m konsa lapli pral tonbe, lapli pral tonbe, lapli pral tonbe. Lè sa, e dènye, nan dènye tan an n ap viv la. Epi m wè tout fè, tout pyebwa yo ap pale, tout wòch yo nèt, tout pyebwa yo, yo vin vè, tankou y ap pale, tout ap di konsa, Jésus revient bientôt, Jésus revient bientôt, tout ap di yon sèl bagay, Jésus revient bientôt. Syèl la ap make Jésus revient bientôt, Jésus revient bientôt. A tout sa, m di konsa, m p ap fè mesaj la pase non, paske m se yon ti pitit ki tèlman tèti. M di m p ap fè mesaj la pase pou ou non. Li di m konsa, o, li di m, si m pa fè mesaj la pase, m ap, tout nanm sa yo ap sou konsyans mwen. Epi li di m, e di moun yo evite mache dèyè gras nan legliz, paske gen anpil kote legliz ou e Sentespri pa demere la. Sispann al nan legliz pou temwanyaj, sispann al dèyè pitit nan legliz, paske gen anpil pastè k ap ba yo ti baka. Li di m konsa pou m di ke l pa lwen pou l retounen. Men mwen nan dòmi an, m di konsa m p ap di anyen non mwen menm, m p ap di anyen. Li di m ou tèti, m di wi m tèti menm. Aprè sa menm kote a, m di, ban m yon prèv ki fè sa k pral pase nan peyi a. M di ban m yon prèv. Li di m konsa, o, li di ou bezwen pou m ba w prèv. M di wi, paske moun yo p ap kwè m twò piti bagay sa yo konsa m ap di l. Kounye a, lè m gade, m wè syèl la pran plas tè a, tè a pran plas syèl lan. Epi tou, mwen m di l konsa, sa k ap pase konsa? Li di m konsa, Jezi pa lwen pou l retounen, e sa k pral pase nan peyi a? M di konsa, li di m konsa, depi m fè mesaj la pase, l ap epanye m. M di, Senyè, epanye m. Apre sa, li di m konsa, m di konsa, m di, gèlè e manti w ap ban m la? Li di m konsa, gèlè e manti. Li, menm kote a, lè m gade m wè l nève, lè m gade m wè li rale yon rigwaz, l ap ban m baton nan dòmi an, l ban m baton. Li bat mwen, li bat mwen, li bat mwen. Kounye a, m ap kriye nan dòmi an, m ap rele manman, m ap kriye, m ap rele manman. M di konsa, m di poukisa w ap ban m kou? M di poukisa w ap leve men w sou mwen? M ap frape pye m sou li. Li di konsa, li di, o, e pa w frape pye w sou, e pa w frape pye w sou mwen. Li di konsa w tèti anpil wi. Li di konsa, wè depi w pa fè mesaj la pase, m ap pete fyèl ou. Li di oswa m pete fyèl ou, oswa w fè mesaj la pase. Mezanmi, Je nou nan dènye tan an. A tout sa mwen m ap pran baton nan dòmi an. Lè mwen m tèlman pran baton, tout tan m pa di wi m ap fè l pase.